Bonjou, bonswa entènèt. Depan de lè nou pral gade videyo sa jodi an, nan videyo jodi an nou vin montre ou kèk siy. Lè nou di siy, kèk imaj lè yo reprezante sou chanèl YouTube ou, kisa yo sinifi, kisa yo vle di, kisa yo pa vle di. Ebyen jodi an se sa ke nou vin pale avèk ou nan videyo jodi an. Paske nou menm nou la pou nou eksplike ou kèk bagay ke nou menm nou gen dè enfòmasyon sou yo. Ok. E sitou ou menm ki se yon youtubè. Ok. Ou gen yon paj, yon kanal YouTube. E nou menm nou toujou la pou nou toujou di ou men kòman pou jere chanèl YouTube ou nan yon sistèm pwofesyonèl. Deja n ap di nou, videyo sa, li gen yon pakèt bagay ki vrèman enpòtan ke nou pral montre ou ladan. Pataje videyo a, like, abòne, dekwa ki pou nou ka ankouraje travay la. Paske jodi a nou pral montre ou kèk siy lè yo reprezante sou chanèl YouTube ou an, kisa yo vle di, kisa yo sinifi. Paske si tout fwa ke ou avèk 200, 300 grenn abòne, gen bagay YouTube p ap ba w priyorite, l p ap fasilite w yo. Tande byen. Men otomatikman ou avèk 1000 konbyen, 2000, gen sistèm bagay ke li ajoute sou chanèl YouTube ou an, ki pral pèmèt ke ou jere chanèl YouTube ou nan yon sistèm pwofesyonèl. Paske nou menm nou chache dè enfòmasyon sou sa dekwa ke pou nou kapab ede w jere chanèl YouTube ou. Brè nou prale otomatikman sou navigatè Google Chrome. Nou tout genyen sou telefòn nou. Lè nou rive sou li, n ap tape dwèt nou sou li. Lè nou fin tape dwèt nou sou li, nou pral anlè a nan ba de rechèch lan, n ap tape youtube.com. youtube.com. Piske mwen m souvan itilize l, w ap deja wè l parèt nan ba de rechèch lan la. M ap annik tape dwèt mwen sou li. E m gen enpresyon nou menm tou nou konn itilize l. Sitou lè nou pral kontwole è de vizyonaj nou, sitou lòt travay ke nou konn al fè nan pati sa. Ok, lè nou rive la, nou prale anlè a la. Nan met telefòn nan sou vèsyon òdinatè. Vèsyon òdinatè. Lè nou fin met telefòn nan sou vèsyon òdinatè, n ap wè l ap download, l ap fin telechaje. N ap pran pasyans. Lè l fin telechaje, kisa w gen pou fè de nouvo? Ou prale nan foto pwofil chanèl ou an. Ban m ansèkle l pi byen. Ou prale nan foto pwofil chanèl lan. W ap tape dwèt ou sou li. Lè w fin tape dwèt ou sou li, ou prale sou YouTube Studio. W ap tape dwèt ou sou li. Lè w fin tape dwèt ou sou li konsa. Ou ka remake paj lan li menm l ap aktyalize, l ap telechaje. Bueno. Lè paj la fin telechaje konsa, kisa w ap fè? Mwen menm, m ap ba l yon ti zoom pou m kapab montre nou sa ke m ap vin montre nou sou chanèl lan. N ap gade nan espas la la, gen yon pakèt bagay ki swa ajoute sou chanèl mwen an. M pa t gen tout sistèm bagay sa yo ki ajoute. Sitou pou ti sin C sa. Kisa ti sin C sa reprezante? Ebyen, se yon kesyon ke m poze nou. Kisa ti sin C sa li menm li reprezante sou chanèl YouTube nou? Otomatikman nou ta renmen, nou ta bezwen konnen kisa li reprezante, lage yon kòmantè mwen menm m ap di nou kisa l reprezante. M ap fè yon ti antre tou piti ladan, men nou menm ki pa twò konnen, ki pa twò fò, sitou lè n ap fè yon pakèt bèl videyo, gen moun k ap itilize videyo nou, ebyen nan pati sa, se tout fasilite pou jere yon videyo ke ou fè, ou redi fè pou lòt moun pa itilize l. Ebyen, o nivo de siy C sa, li reprezante yon pakèt bagay sou chanèl YouTube ou an. Si w pa konnen, lage yon kòmantè pou di m, pou poze m de kesyon, mwen menm m la pou m reponn nou, pou m kapab di nou kisa li reprezante sou chanèl YouTube nou an. M ap fè yon ti antre sou li tou piti. W ap wè l make dwa dotè, otomatikman m antre sou li. Ok? W ap wè la, li sinifye yon pakèt bagay. Nan zòn sa la, pou fè rechèch videyo ke w bezwen pou YouTube li menm al chèche swadizan si gen yon moun k ap itilize l pou arete videyo sa osinon pou siprime videyo sa si gen yon moun ap itilize l. Ebyen, siy se sa li sinifye yon pakèt bagay, se yonn pou de rezon mwen di nou. Si tout fwa ke nou pa klè de videyo sa, poze m kesyon mwen menm m ap reponn nou. Ou ap wè yo di aucun élément affiché pour le moment. Sa vle di pa gen kenn moun swadizan ki itilize yon videyo ke m gen sou chanèl mwen. Ya? Se yonn pou de rezon mwen fè videyo sa pou m kapab vin di nou. Lè nou wè siy se sa reprezante sou chanèl YouTube nou, li sinifi yon pakèt bagay. Pa neglije poze m kesyon, mwen menm m ap eksplike nou, m ap ede nou. Paske lè nou gen yon videyo yon moun ap itilize, moun nan ap fè yon pakèt view sou videyo a, yon pakèt like, li pran videyo w, tout bagay sa yo, ebyen, se sa ke jodi an nou vin prezante w o nivo de videyo sa. N ap di nou, pa neglije poze m kesyon pou m kapab eksplike nou de pli de videyo sa. Tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon lòt nouvèl videyo sou chanèl Philemon Robinson Info. Pa bliye lè w ap soti sou paj sa, lè w antre sou YouTube, sou navigatè Google Chrome, toujou peze ti bagay sa epi ale nan ti siy kwa sa epi pou soti sou paj lan otomatik. Se konsa. N ap di nou n ap tann tout kesyon ki pral poze sou chanèl lan e nou menm nou la pou nou reponn ou otomatikman san pwoblèm. Tchaw tchaw, a la pwochèn.